Ayiti Cheri nou pap janm kapab bliye w, n ap toujou rete avèk ou. Men bòn nouvèl la. Ayiti. Men bòn nouvèl la. Ann al fè on ti flannen avèk frè Joel. Men bòn nouvèl la. Jodi la n ap kite Pòtoprens pou nou kapab monte sou wout Petyonvil, apre sa pou nou kapab ale tou dwat sou tèt mòn nan pou nou kapab rive Kenskòf. Zòn Kenskòf se yon zòn ki bèl anpil, sitiye sou tèt mòn nan pi wo Pòtoprens, a 1455 mèt de altitid. Si w ap chèche yon kote ann Ayiti pou w viv, zòn Kenskòf gen dwa youn nan premye chwa w. Paske la gen anpil bèl mezon avèk bèl jaden, bèl flè, avèk anpil pwodui lokal kote w kapab jwenn tout vejetab, tout manje natirèl ke w bezwen pou w kapab viv san w pa bezwen ale lòt kote. Se pou sa, n ap vizite isit nan zòn Kenskòf jodi la, sa se la bòn nouvèl. An nou bay yon bon imaj, an nou remèt bon imaj sa yo, ede m fè travay la mache pou nou ka remèt imaj sa yo nan lemond antye, epi yo pa konnen se sa. Kè kontan ak Jezi, pa gen tan nwa, kwè nan li, wa viv toutan. Ak Jezi, genyen lespwa. Ak Jezi, gen kè kontan. Ak Jezi, pa gen tan nwa, kwè nan li, wa viv toutan. Sou tèt mòn Kenskòf la gen anpil bèl jaden. Moun yo vin plante yo avan lapli vini, apre lapli vin tonbe, w ap jwenn yon bèl rekòlt anpil legim. Lè rekòlt la fèt, moun yo jwenn tout bèl pèsi avèk pwawo, avèk anpil bèl legim pou yo kapab voye vann an Pòtoprens. Lè nou isit nan zòn Kenskòf, nou jwenn anpil pwodui lokal. Se pou sa nou vin nou wè tout bèl jaden bò isi a la, men kounye la nan men m la, mwen genyen anpil pwawo, paske semèn sa a se rekòlt pwawo ki kapab fèt bò isi a la. Epi sa, pwawo sa yo se nan jaden bò isi li soti? Wi, kijan w rele sè m nan? Kijan? Sè Anine. Sè Anine? Ebyen, mwen se frè Joël, m kontan, sè Anine. Paske, ki lòt bagay nou plante bò isi a? Nou plante chou, pòmdetè, kawòt, zonyon. Nou fè tout. Ou gen pèsi, sa a, ki fre. Wè. Nou fèk sot keyi la. Fèk sot nan jaden. Monchè, se bon bagay. M ta fè yon salad nèt avèk bagay sa a. Mete yon ti lwil doliv, yon ti vinegrèt sou li, epi lè sa, sa se bon bagay, se manje natirèl, bò isit nan zòn Belo. Sa se Frè Joël avèk emisyon La Bonne Nouvelle. An nou kontinye vizite zòn Kenskòf, bò isi a la, pou nou kapab wè anpil pwodui natirèl. Zòn Kenskòf se yon zòn ki bèl anpil, menm jan avèk moun yo ki abite ladan l. Moun yo gen kay yo toupre jaden yo, kote yo plante, kote yo rekòlte, pase bò isi a la fè fre, li pa janm fè cho. Pandan m ap monte mòn nan toujou, mwen kite Belo dèyè, epi mwen antre nan lakou Otèl Le Moncel, kote mwen konnen mwen kapab repoze, menm si mwen vle pran yon chanm pandan de twa jou, mwen kapab fè sa okou de wikenn bò isi a la, nan Otèl Le Moncel, kote anpil moun konn monte avèk tout lafanmi pou repoze. Nou wè gon bèl jaden frèz bò isi a la, kote mesye Vilbrun ap montre nou kijan li konn ap plante frèz sa yo bò isi a la, sou tèt mòn nan, nan Otèl Le Moncel. Pi. Pifò manje ki prepare bò isi a la nan kizin nan Lemonsèl prepare avèk manje natirèl ki soti nan menm jaden Lemonsèl. Menm koulye a la, nou wè nan kizin nan, nou gen tit sè ki ap prepare on omlèt avèk ze peyi, avèk pwawo, avèk piman dous ki soti nan menm jaden bò isi a la, nan lakou otèl Lemonsèl. Epi frè Joël pral chita ansanm avèk Judith, ki youn nan manijè bò isi a la, pou ba nou eksplikasyon tout pwogram ki genyen isit nan Lemonsèl koulye a la. Sa vle di nou gen ze peyi la, nou genyen pwavon, nou genyen pwawo. Epi, yon ti fwomaj fè l. Wi, yon ti fwomaj pou leve gou a. Epi nou gen abriko la. Wi, wi. Men, pale m de pwogram ki gen isi yo, paske mwen wè kounye la, premyèman, akoz de wout la ki fèt, nou gon bèl wout ki soti sou wout Kenskòf la pou rive jous devan pòt Lemonsèl. Sa vle di, yon dimach, oswa yon wikenn, nenpòt moun gen dwa monte la, moun ki vle vin vizite Kenskòf. Wi, wi. Epi, gen bon manje la chak dimach kounye la, gen bifè, gen tout. Gen bon bifè. Epi, men mwen pandan semèn nan ou gen konferans, Wi. konn gen maryaj, si yon moun vle vin marye. Jisteman, nou konn gen batèm tou. Ou fè batèm tou? Nou fè batèm tou. Wi. M tande pandan vakans la gen kan. Pale m de kan. Jisteman, nou abitye òganize kan isi an. E ane sa ankò nou gen chans pou nou òganize kan toujou. E timoun yo gen pou yo vin la, epi nou pral prepare pwogram pou yo. Yo pral jwe baskèt, tenis, foutbòl, monte a cheval, e òganize ke e feu de camp pou yo. Donk, se tout yon aktivite. Epi lè timoun yo vin la, ou konnen pandan yo an vakans tou, y ap gen bezwen manje natirèl. Se sa k fè jaden nou yo kounye a, nou travay anpil, piske lapli ap tonbe, nou fè anpil, nou plante anpil. Si gon Ayisyen ki rèt tankou yon dyaspora ki abite Boston, oswa New York, oswa Montréal, epi yo gen pitit oswa menm pitit pitit yo ki poko menm konn Ayiti, pou mwen se yon bèl ide pou yo te voye w pandan vakans pou yo vin isit nan kan isit nan Lemonsèl. Sa w panse? Li t ap trè enteresan. Okontrè, si paran an pa ka vini, otèl lan ka pran timoun nan an chaj, al chèche l airport lan, make sure ke l rive la byen, l al chèche l airport la, de airport la a Monsèl, nou asire sekirite l, chofè, tout bagay, epi rive nan kan, jiskaske li fin pase tout sejou lan, epi l ap retounen, n al remete l nan avyon, epi n toujou an kontak avèk paran an. Wi, epi, pa gen okenn rezon pou moun pa t ap vin la. Pa gen rezon. Paske mwen menm, pou mwen, mwen pito pwovens ke tout kote. Epi sa se yon pwovens san ou pa bezwen ale twò lwen. Ou pa bezwen al twò lwen, epi. Mwens ke inè de tan de sot Pòtoprens, ou rive nan Lemonsèl. Wi. Ou monte wout Kenskòf la, ou antre nan wout Belo a, wout la byen fèt, tou nèf. Anviwon 45 minit. Wi. Ou menm ki kapab swiv la Bon Nouvèl nan Boston, ou menm New York, ou menm ki nan Montréal, ou menm ki Miami, ki kapab gade sou Island TV, ou kapab voye pitit ou, ou ka voye menm pitit pitit ou pou vin nan kan, oswa ou menm ki Pòtoprens, ou ka voye timoun yo nan kan bò isi a la, paske te gen konbyen kawo de tè bò isi a la, yo ka kouri, yo ka jwe, gen bon sekirite, gen bon sipèvizyon avèk sikològ k ap pale avèk timoun yo, epi pa gen okenn rezon pou nou pa t ap vin la. E menm okou de dimanch, ou menm ki rèt Pòtoprens, ou vle monte sou tèt mòn nan, kounye a lè ou vin Kenskòf, ou pa bezwen vin nan Kenskòf pou pa ale nan Lemonsèl, paske isi a la se yon bèl kote. Bèl kote, bèl zòn ekotouristik, bèl pyebwa, bèl plant, menm zwazo, gon seri de zwazo nou pa janm wè, se bò isi an n ap wè yo. Sitou se bèl jaden frèz ki bò isi a la, nenpòt moun ki monte la, yo vin vizite la, tou se bèl bagay nèt. Trè kontan la, nou chita sou yon jaden, nou gen 8000 pye frèz. Yo fè gato, yo fè konfiti, ji. Et comme vous pouvez voir, c'est des sachets plastiques verticales. Li pran flè, plant depi anwo, otou, e ou fè l pa etaj. Chak kapab pran 10 plant. Pou plante yon plant, ou fè sa, ou pèse twou a, ap la, ou pèse twou a, e ou mete frèz lan nan twou a. Ou kapab met 10 plant. Sa vle di ke isit, jaden sa a, lane pwochèn, kòm nou reyisi, nou pral kapab mete 70 frèz, plan frèz nan jaden sa a. nou pral gen yon rekòlt ekstraòdinè. Donk la a nou gen 8000 plan ki fèk kòmanse pwodui. E daprè mwen, nou pral rive a 300 liv pa semèn, san rete. E nou mwen trè fyè de sa. Nou sèvi avèk poud de charbon ke nou ranmase nan depo Pòtoprens. Epi nou sèvi avèk sann dife ke nou al chèche Leyogàn nan Vildiv. Lè w melanje li avèk yon ti kal sab, sab fen, e ou melanje l avèk yon ti konpòs, epi li ba ou yon bagay ekstwòdinè, li ba w de frèz. Donk, Le Montciel trè kontan, Le Montciel kòmanse nan devlòpman dirab, pwoteje pye bwa, fè touris ekolojik, epi nou desann, nou fè chabon pou nou menm, pou kwizin pa nou. Nou fè chabon kwizin pa nou, vin fè chabon pou tout moun, pou peyi a. Epi vwala ke chabon, non sèlman li bon pou peyi a, pou sove pye bwa, li bay frèz. Nou gen de sistèm dirigasyon, ou gen se sistèm dirigasyon ou konn gout. Donk nou pran, nou gen 2 alafwa. Anfen nou gen 2, chak gen 2. Epi dlo ap sòti konsa. E pou wouze 8000 plan, nou pase 600 galon chak 3 jou. Sa vle di nan yon semèn nou pase 2000 galon dlo. E lè dlo a, oubyen lè gen lapli, dlo a tonbe, lapli tonbe la, dlo a tonbe sou plastik sa, epi l ale, li rantre nan lak la. Donk lè l rantre nan lak la, tou lè zangrè ke w te mete, olye l gaspiye, l pèdi, li rantre nan lak la, epi w reponpe l ankò. Donk ou fè anpil ekonomi. E lè ou prese, epòk gen gwo chalè, nou gen sistèm de irigasyon ayeryen, kote l ponpe pou awoze lè flè. E se kòmsa ke nou pral fè de tou òganize pou lè touris de Port-au-Prince, lokal, etranje, pou vin wè kòman yo keyi frèz, epi pou vin travay tou, vin nan frèz la. Li pa koute trè chè, men vizit sa bon paske sa va nous aider pou nou kouvri nos frais et pas mal de choses. Bonsoir, Mesye Philippe. Ah, Mesye Pè Joël, comment allez-vous? Nou la, wi, sa va. Ah, monchè, sa fè plezi. Monchè, m fè yon ti vini la, gade sa m jwenn. Wi, wi. Monchè, se travay sa w ap fè la. Ah, extraordinaire. Monchè, se manifik. M pa t janm imajine ke nou t ap jwenn frèz fre konsa isit an Ayiti. Sa se la bonne nouvelle, hein? Ah, sa se excellente nouvelle. Epi kòmsi nou gentan vizite bò isit nan Le Montciel, nou gentan wè tout travay kapab fèt isit. Epi nou wè Mesye Vilbrun ap envite nou vini tou. Epi sa se yon ti pwojè ki fèk kòmanse, men l ap yon gran pwojè. Epi nou ankouraje w pou w kapab vin vizite bò isit nan Le Montciel. Ou kwè ou ka pòte toulède? Monchè, m p ap kite w ale san m pa, li twò lou pou ou, m ap fè l pi leje. Sa se la bonne nouvelle. Mesye, wo. Nou pral pran dezyèm. Kounye a nou pral rantre nan balaj. Ok, nou pral nan balaj. Donk si vle n ap swiv mwen, ann ale. Tout moun ki gentan keyi frèz yo pral nan anbalaj pou nou kapab mete yo nan bwat pou yo al nan makèt. Yon gwo jaden frèz bò isi a. Vas-y, apporte, non, chérie. Apporte. Vas-y. Se pa lou. Se pa lou, non, chérie. Se pa lou. Se pa lou. Se joli. On va travailler. Venez travailler à l'emballage. Oui. Alors ici, on arrive au centre d'emballage. Ça commence comme ça. Nou mete mwatye panye an ladan. E kounye a, nou tranpe l nan dlo a. Dlo a gen yon klowòks ladan. Se ki fè ke lè nou tranpe li, nou souke l nan dlo a. Epi li retire pousyè, pousyè chabon, pousyè jeneral. Jodi a, petèt ke nou pral fè petèt 62 000 liv. Sa vle di n ap fè petèt 30 liv jodi a. Ebyen, Mesye Philippe, si yon moun ap gade nan West Palm Beach avèk Miami, nou menm ki gade la bon nouvèl la, ki lòt bò kounye la, ou kapab vin Pòtoprens. Ou pa bezwen ale lwen, ou pa bezwen ale la pwovens, ou jis janbe, ou monte mòn Kenscoff la, ou vin isit nan Le Montcel, epi w ap jwenn tout afè w. E monchè, jòdi la, kabrit sa m fèk sot manje la, monchè, se yon bagay k ap fè nenpòt blan pale kreyòl, wi. Vin avèk nenpòt blan, li pa vle, l ap pale jagon avan fin ale la. Sa se la bonne nouvelle. Merci beaucoup, wi, mesye Philippe. Ok. Men bòn nouvèl la. Pandan n ap kontinye vizite isit nan zòn Kenskòf, nou apresye tout pwodui lokal ki bò isi a la. Men gen anpil nan pwodui lokal sa yo ki bon pou lasante. Epi madanm mwen sonje li gon zanmi l ki rele Marlène Alette ki gon bèl jaden avèk anpil pwodui lokal sa yo. Ann al vizite kay madanm Alette jòdi la. Epi madanm mwen ap fè yon ti tou nan jaden madanm Alette pou l kapab dekouvri pwodui natirèl sa yo. Jodi a, m la avèk Marlène Alette, avèk pitit li Isabelle, epi n ap bwè te de jaden ou. Wi. Epi eksplike m kijan ou te fè yon bèl jaden konsa. Bon, depi m piti, m te gen marenn mwen ki te renmen jaden, e chak fwa l t ap fè jaden, l te toujou fè m al avèk li nan jaden an, ede li. Epi m kwè ke se de la m devlope amou sa a pou plant. Fè plant yo, m te konn vann yo nan market, paske gen de moun ki te apresye sa. Sa a, li menm, se womaren. Womaren se yon plant ki trè bon pou lè w ap fè bouke grannit ou ap melanje l. Ou gen dwa fè te avèk li, ou mete l nan tizàn, paske se yon bagay ki bon pou kè w, pou sikilasyon. Epi si w, pa egzanp, ou pran womaren an, ou gen dwa fè lwil esansyèl avèk li, paske si w pran branch bwa, ou mete l tranpe nan yon lòt lwil, w ap wè de ti gout lwil esansyèl womaren an k ap rete nan fon e bokal ke w mete l tranpe an. M konnen li bon si ou mete yon grenn anndan yon poulè tou. Wi, ou gen dwa fè bouke granni, ou tranpe vyann, ou gentan, li ba l yon gou byen espesyal. Ou gen dwa, lè w fè te avèk li, li bon pou sikilasyon san ou. Si w pran l, ou mete l tranpe nan yon lwil palma christi, li fè yon masaj, yon lwil masaj ki bon pou doulè. Se vre. Doulè. Doulè. E sa, sa ye? Sa, se anis, se yon bagay yo rele anis isòp. Se yon fèy yo fè te avèk li, si w santi li. Oh, sa joli. Madanm Arlette pa kenbe tout pwodui natirèl sa yo pou kont li, men l ap pataje avèk nou tout pa yon magazen an Petyonvil, sou wou Clairvaux, anfas Bonjeu, nan menm building ki gen ABC Electronics, w ap jwenn Melanj. Melanj se yon magazen ki gen tout pwodui lokal avèk tout pwodui natirèl sa yo, plis tout bagay pou savon natirèl, tout bagay pou fè te, yo kapab jwenn menm yon ti te pou yo bwè sou plas, oswa yo kapab achte an kantite isit nan Melanj. Lè w antre nan Melanj, w ap jwenn avèk Isabelle, ki trè janti, ki pral konsilte w nan tout bezwen w avèk tout pwodui natirèl sa yo. Ou gen losyon pou kò, pou mete krèm sou kò lè po w sèch. Nou fè l avèk lwil esansyèl mang, pa egzanp. Nou gen de pwodui osi pou bebe avèk kamomi. Apre sa, nou gen bagay pou lèv ki sèch, ou fè avèk cire d'abeille, li pwoteje lèv ou. Apre sa, pou konsomasyon, gran siksè nou se tizàn yo. Tout moun vin pran ti gou Ayiti yo, kowosòl, melis, ti bonm. Men jan nou konnen nan tradisyon ayisyen, yo itilize fèy anpil pou maladi, ke se swa lafyèv oubyen ou gen mal vant. N ap kòmanse yon nouvo gam pwodui, tankou fèy Ayiti yo, tout bagay tradisyonèl ke Ayisyen yo konnen. Men apa de sa, nou fè konfiti osi ak seriz, pèch kenskòf, e mango fransik. Apre sa, nou fè myèl. Nou achte myèl lokalman, n ap ankouraje pwodiksyon lokal. Epi nou mete epis de jaden nou ladan, konkonm, bazilik, sitwonye. Nou mete jenjanm ladan, nou mete womaren. So, tout sa, nou sòti de la, se yon melanj de diferan pwodui lokal pou montre w diferan jan ou ka apresye gou Ayiti, ke tout moun, m konnen tout moun gon ti nostalji pou li. Mèsi Marlène, mèsi Isabelle pou yon bon jounen, mèsi pou montre m tout bagay nan jaden, pou eksplike bagay de te a. Se yon bèl jounen, wi. Sa se la bonne nouvelle. Kounye a, ann koute yon ti konsèy pou lavi. Timoun, se devwa nou tankou moun ki kwè nan Senyè a pou nou obeyi papa nou ak manman nou, paske sa se youn bagay ki dwat devan Bondye. Respekte papa w ak manman w. Sa se premye kòmandman ki gen youn pwomès dèyè l. Pou nou ka viv lontan ak kè kontan sou latè. Sa se Efezyen 6, 1 avèk 3. M kontan isit jodi la, nou isit nan Lemonsèl, nou wè timoun yo avèk manman yo, avèk papa yo, avèk granmè, avèk granpè, tout moun ap jwe, tout moun kontan. Timoun yo ap monte cheval, y ap ranmase frèz, epi nou wè tout bèl bagay isit nan Lemonsèl jodi la. Epi se yon bèl egzanp de enpòtans fanmi nou. M kontan ke Bondye ba nou tout youn fanmi. Epi nou bezwen wè ke isit kounye la nan Efezyen 6, kote Bondye pale de fanmi nou avèk timoun yo. Paske nou antre nan yon jenerasyon jodi la, ke nou wè anpil timoun ki dezobeyi manman yo avèk papa yo. Yo nan rebelyon, yo pale nenpòt jan, yo pa gen respè pou moun lakay yo. Epi nou menm ki leve timoun sa yo, fò nou kapab konprann ke sa ki enpòtan pou timoun sa yo kapab mache avèk obeyisans. Paske si timoun yo pa kapab obeyi papa yo avèk manman yo pandan yo piti, lè yo vin grandi, yo p ap janm ka obeyi Bondye nan anyen, ni prensip Bondye, ni lwa Bondye yo. Epi se pou sa, sa se yon bagay ki enpòtan. Enstwi timoun yo, aprann timoun yo kijan pou yo kapab obeyi. Mete disiplin lakay ou. Pa kite timoun nan fè sa l vle. Petèt ou konprann ke si w achte timoun nan plis jwèt, oswa lè l fin grandi ou ba l yon bèl machin, m kapab di w, achte bèl bagay pou li kapab fè l pi mal toujou. Paske bagay sou latè ke nou kapab maye, ke nou kapab wè, se pa li menm ki gen enpòtans. Sa ki gen enpòtans, premyèman, se relasyon nou avèk Bondye nou nan syèl la, epi dezyèmman, fanmi nou isi sou latè, kote Bondye aprann nou kijan pou nou enstwi timoun sa yo pou yo kapab mache avèk obeyisans. Sa se enpòtan. Epi pou mwen menm, mwen gen 4 pitit, epi kounye la m gen 9 pitit pitit, epi m kapab di w, mwen leve timoun pa m yo avèk respè, e kounye la yo menm y ap respekte kounye la pou yo konprann, fè timoun pa yo respekte yo menm jan, epi lè timoun sa yo grandi, yo ap gen krentif Bondye. Se pou sa nou aprann depi okòmansman pou nou kapab onore manman nou, onore papa nou, epi lè sa, lè nou soti nan yon tranzisyon pandan nou grandi, kounye la nou kapab obeyi Papa nou nan syèl la nan tout bagay. Sa se Frè Joël avèk emisyon La Bonne Nouvelle, avèk yon ti konsèy pou lavi, pou nou kapab aprann sa Bondye vle pou nou avèk fanmi nou. Manje kreyòl, manje ayisyen. Ann al fon ti manje avèk Frè Joël. Gen anpil ti kote nan zòn Kenskòf bò isi a la. Sa se yon ti kote ou fin kite Gode, ou poko rive Belo, sa se yon kote ki rele Depanse. Nou gen Madanm Kantav ki la, k ap fè marinad nan zòn nan. Bonjou, Madanm Kantav, kouman w ye? Ben, sa vle di, sa e yon marinad ki fèt farin, li genyen tout pèsi, lay, tout ti epis yo. Wi. Men, kòman w vann sa yo kounye la? On goud. Yon goud, ok. W ap ban mwen pou yon 10 goud la? Wi, ak tout sòs la. Wi, sa e pou 10 goud m ap achte sa. Epi nou gen ti sòs la. Mwen sòs la gen yon ti piman bouk ladan l. Epi ou gen fèy. Kisa ki nan sòs la ankò la? Kreson, zonyon, tout bagay. Zonyon, kreson. Epi sa se bon veritab manje ayisyen bò isi a la sou tèt mòn nan. Nan kreson, tout bagay. Epi ou konnen sa e bon bagay nèt pou nou kapab vin bò isi a la. Sa se Depanse sou tèt mòn nan, pi wo Kenskòf. N ap manje yon ti marinad avèk yon ti sòs. Monchè, lè w gen zonyon, kreson, pèsi. Bon bagay. Lè ou gen ti manje ayisyen sa yo, epi ou gen ti piman ladan li. Ti piman bouk la ba l on ti pike tou piti. Manje bò isi. E sitou fredi a nan kò nou. Se piman an pou chofe. Gen fredi a sou tèt mòn nan. Epi, mwen menm, m ka chita nan restoran, m achte gwo manje. Li pa gen menm gou avèk bagay sa. Lè ou sou tèt mòn nan, pi wo Kenskòf isit, nan depanse, ou jwenn yon ti marinad avèk yon ti sòs. Se bon bagay nèt. Pa bliye, semèn pwochèn, nou pral vizite yon lòt kote. Sa se la bòn nouvèl. Ou kapab swiv Frè Joël chak jou sou Instagram avèk Twitter avèk Facebook pou kapab konnen ki kote mwen ye e ki manje ayisyen ke m ap manje jodi a la.